li epi montre l respè nou genyen pou kokennchenn lit li te konn ap mennen kont sistèm nan pandan 4 an 5 mwa. Prezans nou isit la maten an, ki soti nan kat kwen peyi a, montre aklè endiyasyon nou. 6 7 jiyè 2021 an, kote mèsenè kolonbyen nan konplisite avèk Ayisyen, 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 pa Kolonbyen, se Ayisyen. Se Ayisyen, pa Kolonbyen, se Ayisyen. Ayisyen, pa Kolonbyen yo. Ayisyen, se Kò kay prezidan Jovenel pou yo foule l ak bal. Yon lannwit nwa, yon moman ki te pote anpil kè sote ak anpil kè sere pou mwen menm ak pou timoun mwen. Men, se gras a vijilans nou kòm pèp ki te di sa p ap pase. Nou te fè yon chenn solidarite. Se Jean-Baptiste chéri. Nan tèt ansanm, nan linyon, nou kapab bay bon rezilta. Se menm kouraj sa a ki pral sèvi nou pou nou batay pou met peyi a sou ray nòmal. Ayibobo pou nou, pèp vanyan. 12 mwa pase, 12 mwa nèt sa. Ki te mennaj nou, ki te frè nou, ki te zanmi nou. 12 mwa 12 mwa depi yo te gaspiye fè nwa. 12 mwa kalamite, 12 mwa plis soufrans pou pèp ayisyen an. Prezidan Jovenel se te yon Ayisyen konsekan ki te tèlman renmen pèp li, li te pito mouri, bay san l, pase pou l te aksepte bese tèt devan oligak ak politisyen malonèt. Li te pito mouri pase pou l antre nan kòripsyon. Wi, ou travèse pou te defann enterè pèp la. Sila yo, yo te toujou bliye yo. 12 mwa apre, se avèk peyi a. Pèp la ap mache, fè pèp la konprann si Jovenel pa ale, l ap mouri. Manifestasyon pasipal. Yo te lòk li, yo te asasinen karaktè l, fè pèp la konprann ke se yon koupab. Sa kounye a, pèp la wè kijan lavi chè ak lamizè, kijan vyolans avèk ensekirite ap toufe l, kijan yo pa gen okenn plan pou li. Yo envesti anpil lajan pou yo detwi l, pandan pèp la ap depafini. 12 mwa sa yo ede nou wè dimansyon ak gwosè konplo nèg yo te fè pou elimine l. 12 mwa ki pèmèt nou menm ak pèp la konprann ke ak dlo nan bay kredi, nan bay pèp la kredi, pa fè komès. Ede jèn yo jwenn mwayen pou yo vin otonòm. Ranfòse enstitisyon Leta yo. Entegre fanm yo ak moun k ap viv ak andikap yo nan espas piblik epi bay dyaspora a chans pou yo tounen viv ak envesti nan peyi yo. Jounen jodi a, tout bagay chavire tèt anba. 12 mwa kote tout pwojè w yo te kòmanse pou chanje lavi nou kanpe. 12 mwa kote sabotaj ap fèt anndan sistèm jidisyè a pou nou, fanmi w, zanmi w, patizan w ak senpatizan w. N ap jwenn li! N ap jwenn li! Men se a kondisyon ke fòk nou met pye nou atè. A kondisyon pou nou kale je nou. A kondisyon m ap kanpe bò kote nou. N ap pase. Ayisyen vle pa vle, yo mèt ap fè pakèt tantativ pou bloke sa, lajistis ap triyonfe kanmenm. 12 mwa depi je pèp la louvri, li vin konprann ke se lavi miyò ak bon chan chanjman ou te vle pou li. Se koulye a yo konprann ke se pou tout bon kè w te vle l, se pou tout bon kè w te vle l gen manje nan manje nan asyèt li ak lajan nan pòch li. 12 mwa depi pèp la di li p ap fè silans, menm si gen moun k ap mande l sa. Chak 7 nan mwa a, gen aktivite sou tout depatman yo pou yo kontinye mande byen fò jistis pou Jistis! Jistis pou Jovenel! Jistis pou Jovenel! Nou p ap janm sispann di mèsi a tout moun ki kenbe flanbo a byen wo nan lapriyè, nan sipò. Nou p ap janm sispann di mèsi a tout moun k ap jete dlo pou nou jwenn jistis. Nou p ap janm sispann di mèsi ak tout moun k ap fè bon jan demach pou nou abouti a bon jan rezilta. Nou p ap janm sispann di mèsi ak tout moun ki kontinye ap fè pèp la konprann ki kalite bèl travay ou t ap fè. Mèsi pou tout moun alawonnbadè, nan peyi a tankou nan dyaspora a, ki kontinye ap ban nou ti mo konsolasyon, ti pawòl ankourajman. Moun ki te ede nou ti kras pa ti kras, seche dlo nan je nou jodi a. Mèsi pou batay jistis n ap mennen an. Mèsi pou rekonfò nou ak solidarite nou. Mèsi paske nou defann Prezidan Jovenel chak fwa on moun vle krache sou kadav li. Joe, yo te di depi w ale, pwoblèm peyi a ap rezoud. Enben Joe, ou te vle nou chita ansanm pou n antann nou, pou nou sove peyi a. Kote w ye a, siman se move nouvèl peyi a w ap jwenn e w ap soufri akoz de sa. Men n ap mande w gade pou w wè si w te ka repoze an pè. Santral Elektrik Kafou a pa janm demare. O Kap Ayisyen! Tout wout yo te kòmanse a pa ka fini. Ponp dlo solè yo kanpe. Lòt faz baraj Maryon an kanpe. Se pou sa yo tiye nou! Se pou sa yo tiye nou! Se pou sa! Tout travay lòt yo ralanti nèt. Tout poto elektrik ou te fè vini yo pou rezo pouri atè a. Men kanpe. Tout plan te genyen pou moun Malfeti rive jis nan limit Limonad, sa kanpe. Joe, nou menm ak pèp la ap di w nou sonje w. Lè nou travèse a, bouch pa nou dlo. Dlo nan je nou pa ka seche. Ti rès ou te konn chache pou nou an, ou pa jwenn li ankò. Ti kòb APN nan, ti kòb ladoum nan, Nou se gason kanson, lavi a ap kontinye. Yo retire lavi w, depi jou ale a, w ap viv nan kè nou chak grenn Ayisyen ki anndan peyi a ak ki nan dyaspora a. Se sa k fè nou pa vle pale de ou o pase. Ou pa mouri, men w ap voye je sou nou nan yon lòt dimansyon. Se poutèt sa, tou, batay la p ap kanpe. N ap goumen jiskaske nou jwenn jistis. Se sa, Joe, prepare kò w, men ou p ap mouri. Jistis, jistis, jistis pou Jovenel! Jistis! Mare kriminèl yo! Mare yo, mare yo, mare yo. Se sa, se sa, asasen yo, gang yo, se sa. Se pou sa yo tiye nou. Se sa. Mwen may pran pandan m pran lari. Mwen se yon pran tan, mwen pa piti. Mwen pran tan, mwen pa piti. Aprè sa, se pandan m pran lari. Pandan m pran lari. Mwen pran tan, mwen pa piti. Mezanmi. Gen pawòl, li konnen tout pa fè moun. Zanmi, fanmi, ansyen e aktyèl manm komite Leta, tout otorite nan vil la, tout militan konsekan, gason, gason, fanm, Non, pa di. ki kwè nan batay jistis pou. Jovenel Moïse, ki kwè ke batay la pa dwe kanpe. Ann kontinye angaje nou, ann kontinye met men nan pat la, ann kontinye met pye n atè pou nou chèche jistis. Pa kite moun non yo, pa kite moun yo, pa kite moun non yo, pa kite moun yo, pa kite moun non yo, pa kite moun yo. Merci, messieurs.